Bondye beni w, se avèk plèzi pou nou retwouve nou ansanm avèk ou sou plato sa kote ke nou pale la pawòl de Dye sèlman avèk bib ouvri pou nou kapab konprann e mye konprann la pawòl de Dye. Dye pa prese a sa lap fè e anplis Dye pa obeyi avèk sa moun dil. Li omnipotan, li fè sal vle, nan lèl vle, nan lèl deside. Aswè a, nan lè sa nou menm pa bò isit, Nou pral pataje ansanm avèk ou sòt de priyè ke Bondye pa tande yo e Dye pa fè ka avèk yo. Priyè ou menm ki gen hèn andedan kè w pou yon moun e k pral priye pou ke Bondye te kapab fè moun sa e yon bagay ki okontrè de li menm, donk Dye pa egzose priyè sa yo pou ou. Premyè pwen nou aswè a, se ta byen ceux qui pensent à faire le mal. Moun ki panse pou fè mal yo, e anpil moun nou konn tande, moun yo pran bib, yo chavire l tèt anba pou yo priye pou fè moun ki fè yo ditò, ki volè, ki fè tout yon seri de bagay, lèse m di w byen, pi gwo madichon w te ka bay moun sa, mande Bondye pou l fè moun sa repanti, fè moun sa dibyen. Dye li menm, nan volonte pa l, la wè sa moun sa merite, pou l fè l selon li menm. Dèfwa moun nan konn fè w yon bagay paske w se sèvitè de Dye e Dye bezwen l, se sèl fason Bondye ka rale l pou l vin jwenn li. Epi li lèse ke l fè w sa l fè w lan. E si n ta pran egzanp Esteban, Esteban mouri e pa foli apotre Pòl. E tout moun ki t akonpaye l yo, se konsa Esteban mouri. Donk, daprè ou, sa w panse, se ta pou Dye pran Pòl, li detwi Pòl, paske si Labib di èy pou èy, dan pou dan, donk Pòl ta sipoze mouri, sepandan non, se pa sa ki fèt, frè pa m. Non, Pòl vin yonn nan meyè predikatè, yonn nan bon predikatè, yonn nan bon ekriven ki ekri anpil liv nan Labib, se te Pòl. Pòl, se te li menm ki te òdone lòd pou yo te tiye Esteban e anpil lòt sèvitè. Donk, lè n al gade nan Som 66, le vèsè 18, men sa l di, Si j'avais eu L'injustice enfouie dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. Psalmis la pale, li di, frè m, sè m, si m te gen enjistis andedan kè m, Bondye pa t ap tande m. Lè m priye, Dye pa t ap tande m. Si m pa t yon moun ki te konn mande padon pou sa m te konn fè yo, si m te rankine, donk Dye pa t ap tande m. M pa konn konbyen fwa w met ajenou pou w priye e priyè w yo se jis pou Bondye tire yon revanj pou ou. Dye pa fè sa ma sè, mon frè. Bondye pa reyaksyone selon sa lòm di l, se ta pli pito li reyaksyone selon li menm, nan lè l deside. Li omnipotan, savwa ke li ka fè tout bagay selon li menm. Dezyèm pwen nou aswè a, se ta byen priyè ke Dye pa egzose, ceux qui n'écoutent pas Dieu. Frè m, ou menm, ki vini legliz tou, ò sepandan nan tout afè w, ou pa obeyi avè lòdonans biblik, paske lè w pa tande Bondye, se pa paske Bondye te rele w pa t tande l, men se pa lefèt ke ou pa obeyi a sa Labib di. Pandan w andedan legliz la, ou nan tout bagay. Ou nan tout sa k pa fè Bondye plèzi. Ò, sepandan, ou prè atann pou Bondye tande w ou menm. Kòman ou fè pa tande Bondye, ou vle tande, ou vle Bondye tande w? Ann al li vèsè sa ansanm avèk mwen. Se ta byen nan Pwovèb, chapitre premye, le vèsè 24 et 28. Puisque j'appelle et que vous résister, virgule, puisque je tends la main et que personne n'y prête attention. Ils m'appelleront et je ne répondrai pas. Ils me chercheront et ils me trouveront pas. Se sa Bondye di nan liv Pwovèb lan. Kòman w ta vle kwè pou mwen m tande w, ò lè m pale ou pa tande m? Asavwa ou siperyè a mwen menm. Tande sa Dye di, li di mwen rele yo, yo kontinye fè rezistans. Ou menm ki te konvèti, ou menm ki t ap fawouche yon pastè, ou menm ki t ap fawouche yon sèvitè de Dye, w al met ajenou pou priye pou ou, epi annaprè ou bay sa vag, demen ou tounen ankò, annaprè ou bay sa vag. Lèse m di w ke gen pye bagay la, pye w pral pri nan moulen, gen sa k pral pase w, donk w ap bezwen mèt lan pou mèt la ede w, w ap priye, alò la, se volonte l ka deside èske w merite favè l o non. E sa l di nan liv Pwovèb lan, li di, mwen te rele w, ou te reziste, piske mwen ouvri men m pou vini, e pèsòn pa pote atansyon de sa, men mwen te ouvè la pou granmesi. Donk, pa gen moun ki apwoche de mwen menm, ebyen nan ka sa a, lèse m di w ke y ap rele mwen, e mwen menm m p ap reponn yo tou. Y ap chèche m, yo p ap ka jwenn mwen. W ap wè tout afè w mal, tout afè w dekontwole, tout afè w nan chemen goch e dwat. Donk la, ou ta renmen mèt la tande w, ou ta renmen mèt la lonje men ba ou, ou ta renmen ke li tande w nan sa w ye a, nan moman difisil ke w ap pase a, ou ta renmen pou mèt lan li menm, li fè pa avèk ou. Ebyen, lèse m di w aswè a, mes frères et sœurs, ou menm k ap koute nou sou Facebook, k ap koute nou sou YouTube, e k ap koute nou tou sou TikTok, ebyen, lèse mwen di w ke Bondye voye m vin di w aswè a, atravè liv ke l te ekri kite a, pa kite moun k ap fè w konnen ke Jezi yo ba nou an, se yon lòt Jezi. Ebyen, se toujou menm Jezi a, mes frères et sœurs. Donk, si yon moun k ap di w ke Jezi sa n ap sèvi an, li pa egziste, se ke li pa kwè nan kreyasyon non plis tou. Ebyen, kote w te kapab imajine nan fason mond lan fèt la a, donk se yon moun ke Bondye fè k ta pral fè l. Twò pridan. Pa kite moun egare w pandan jiskaprezan ou sou de pye w lan, chache gen Bondye. Ebyen, se sa Bondye di nan liv Pwovèb, chapitre 1er, le verset 24 jusqu'au verset 28. Li di, lè ke m rele nou, nou fè tèt di avèk mwen, e se sur, lè mwen ouvri bra m pou m vin, pou nou vin jwenn mwen, e pou m ka ba nou lapè nou bezwen an. Donk nou ankò e fè mechanste, nou pa pote atansyon avèk sa. Se de la menm fason tou mwen menm, e lè n ap rele mwen, m p ap reponn, e se sur, lè n ap chèche m, nou p ap kab jwenn prezans mwen. Donk, nou vle tande m avan, nou dwe tande m avan. Lè n fin tande m mwen menm, m a tande nou. Toutotan ke n ap fè la sourde zòrèy, ebyen, prezans mwen prale lwen nou. An nou pran yon egzanp avan nou pran twazyèm pwen an. E chak pwen yo, n ap eseye ba ou yon referans, dakò? Nan liv Estè lan, si w chache okenn kote, ou p ap jwenn non Bondye mansyone. Ebyen, lèse m di w ke nan lè sa a, e rèv Bondye, e non Bondye te trè ra. Bondye pa t avèk pèp Izrayèl lan, pa t pale avèk yo nan lè a. Malgre l t ap fè de pwodij, li t ap fè de mirak, men nan ka Madoche a, w ap wè lè Madoche anfas mesye yo, yo kesyone a Madoche, pou yo di a Madoche, eksplike nou sa k pase, poukisa ke lè ke ou wè chèf lan ap pase ki se Aman, ou pa obeyi avèk Aman, ou pa desann ajenou pou w salye chèf lan. Esplike nou enpe de istwa sa a. E Madoche di, mesye, mwen se jwif. Wè jan l di koze a, l pa di m se kretyen, non, li di mwen se jwif. Donk, w ap wè nan liv sa a, non Bondye pa lonmen. Ebyen, sè pa mwen, frè mwen, pa kite Bondye rive nan yon nivo kote ke li fèmen relasyon l lan ansanm avèk ou, l koupe relasyon l lan ansanm avèk ou, paske w ap fè tèt di, ou pa vle vin jwenn li, e ou pa tande lè l pale. Twazyèm pwen pou nou kapab avanse, e nou jwenn li se byen nan liv Pwovèb 21, le vèsè 13. E tèm nan di, Ceux qui manquent de compréhension. Dakò? Ce qui manque de compassion, non de compréhension, ce qui manque de compassion, priyè moun sa yo non plis tou, mwen pa tande moun sa yo a. Ou pa gen konpasyon, mwen pa kapab tande priyè w. Ou dwe gen konpasyon, ou dwe gen lanmou yonn pou lòt. Tande sa n di nan vèsè 13 la. Celui qui ferme son oreille du cri du plus faible criera lui aussi, et il n'aura pas de réponse. Mwen li pou ou ankò. Celui qui ferme son oreille au cri du plus faible criera lui aussi, et il n'aura pas de réponse. Se pa mwen ki di l, mes frères et sœurs, se sa k fè nou rele emisyon sa a, La parole de Dieu, la Bible ouverte. Kidonk, kote ke li di nou nan liv sa a, ebyen ou menm ki pa tande kri lòt yo k ap kriye, ou plis wè pou fawouche yo, ou menm ki pa tande lè lòt yo nan mizè, nan traka ke yo ye a, pou lonje lamen ba yo, ebyen, ou vle viv lavi ou selon ou menm, selon sa ou posede, selon tout sa ou t aprann lekòl, sa ou t aprann, sa fanmi w te kite pou ou, e ou pa vle ede lòt moun. Ebyen, lè w nan pwoblèm pa w tou, mwen menm, nou p ap tande w, nou p ap tande w, nou p ap reponn ou. Donk, li enpòtan pou kapab pataje avèk lòt moun nan soufrans li, nan doulè l yo, nan sa l ye, nan traka l, e sa ap ede ou menm tou pou demen, si Dye ve, lè w nan yon sitiyasyon ki konplike, ou va jwenn lamen de Dye e ki va ede ou. Donk, lè yon moun ede ou, se Dye ki òdone l pou l kapab ba w sipò. Se sa l di wi nan liv Pwovèb lan, nan chapit 28, le vèsè, chapitre 21, le verset 13. Li di sa, priyè sa yo a nou p ap tande yo, e paske moun ki sa yo a ki pa gen konpasyon pou yon lòt pòv malere, ebyen mwen menm tou, de la menm manyè, mwen p ap gen konpasyon pou li. N ap avanse trè serye, li di nou nan pwochèn tèm nou an, ceux qui se rebellent contre les exigences de Dieu. Tande byen, moun ki rebèl kont egzijans Bondye yo, ou menm dèfwa ki menm pale a pastè w, ou menm dèfwa ki menm pale avèk yon sèvitè, yon homme de Dieu k ap preche, epi w di, bon, se pou mwen egzakteman mesaj sa ye, e donk s on pwen ke ou t ap voye sou mwen, men pastè a, jan l ap pale a, li konnèt sitiyasyon m, li konnèt pwoblèm mwen. Donk, lè l panse se byen l ap fè, se deyò l ap mete m legliz la. Ebyen, lèse m di w ke la parole de Dieu fò ou konnen aswè a, nan liv Pwovèb chapitre 28, le vèsè 9 la, e li di, si quelqu'un détourne l'oreille pour ne pas écouter la loi, sa prière même fait horreur. Tande byen, mes bien-aimés, la parole de Dieu, e li pa pale manti. Li di ou menm ki detounen orèy ou pou pa konprann, pou pa tande la loi de Dieu yo, ebyen menm bagay la tou k ap pase w avèk priyè w yo. Paske, ban m di w byen, nou tout nou priye wi, konnen, nou tout nèt nou priye. Nan bon kondisyon, nan vye kondisyon, nou tout nou priye. Paske gen sitiyasyon ki vin devan w la, mes bien-aimés, gen bagay ki vin devan w la, pa gon fason ou prale pou kwè ke se yon lòt fòs k ap sipòte w. Paske ou gentan rele tout fòs yo, tout sa w konnen yo. E dayè fòs ki pou ede w lan, fò w achte l. Bondye pa bezwen w achte l non. Bondye li menm li toujou prè, li toujou la, li toujou disponib. Sof ke li mande w yon bagay. Il sifi ke w rekonèt li tout antyè. Kiyès ke l ye, poukisa li la nan lavi w, e sa l itil nan lavi w, sa l ap fè, ki pozisyon w plase l nan lavi w. Donk, Dye egzije sa. De menm pou ou menm, si toutfwa ou gen yon enterè ke ou ta vle yon moun patisipe ladan l, benefisye l, w ap mande l dè egzijans, dakò? Ebyen, donk aswè a, se sa Bondye di l vin, voye l vin di w aswè a. Priyè moun ki ap fè jan de priyè sa yo, priyè moun sa yo p ap al nan syèl. Ki moun ki fè priyè ki p ap ka ale nan syèl, priyè sa a, Bondye p ap tande li, li p ap deplase kote l ye a pou l ale menm a kèlke mèt de li, m pa ta bezwen di w pou priyè sa a ta ale nan syèl, ebyen, se jan de moun sa yo a nou eksplike w aswè a, ou menm ki pa konn tande Bondye, ki pa aksepte lalwa Bondye yo, e ki wè se nan rizib pastè a ap pase w, oubyen pastè a se jwe l ap jwe, ebyen lèse m di w, se pa avèk pastè w annafè, frè m, sè m, ou annafè egzakteman avèk Bondye. Priyè ki pa egzose, se ki doute. Alelouya. Ou menm ki doute de kiyès ki Bondye, ou menm se paske yon masonlòj fè w konnen ke se li menm ki gen vrè Bondye a. Donk, ou nye egzistans Bondye sa, lèse m di w, w ap jwe a dife, mes bien-aimés, w ap jwe avèk dife paske Bondye rete Bondye, le monde créé par Dieu. Tout linivè, tout sa w wè k ladann yo, yo kreye pa Bondye. Ebyen la, lè n al li nan liv sa a pou ou, nan liv Jacques chapitre premier, le verset 6 et 7, tande ki sa l di, qu'il demande avec foi, sans doute, car celui qui doute ressemble aux vagues de la mer, que le vent souffle et agite tout côté. Qu'un tel homme ne s'imagine pas qu'il recevra quelque chose du Seigneur. Tande byen, mes bien-aimés, ou menm ki doute de kiyès ki Bondye, ou menm ki doute de la présence de Dieu, ou menm ki doute de l'autorité de Dieu, l'autonomie de Dieu, ou menm ki doute de la fidélité de Dieu, ou menm ki doute de sa Bondye ye, ebyen, lèse m di w ke aswè a l voye m vin di w, lè w ap priye, li pa tande w. Ou menm ki doute, men kiyès ki Bondye, men kon ou gen yon pwoblèm, ou prè a priye Bondye, ou kriye, ou sichote Bondye, ou dòmi nan pye li, ebyen, lèse m di w non aswè la, li voye m vin di w ke priyè w yo, l pa tande yo, paske w ap priye anven. Ou pa kab doute de kiyès ki Bondye, epi w ap priye Bondye, w ap mande l favè, men w pa kwè nan li. Yon fanm pèt de san avan li te rive geri, se pa lefèt ke, ebyen, li te kwè ke si l touche wòb Jezi, l ap sove. Aswè a, di m kòman fwa w ye, e kisa w vle touche, e ki kote ou vle manyen nan Mèt lan, e pou w kapab jwenn solisyon avèk pwoblèm ou an. Pou tèmine, ebyen, nou genyen dènye tèm nou, dènye pwen nou, se ceux dont les demandes sont égocentriques. Tande mo sa byen. Moun ki gen demand yo pou enterè pa yo. Yo pa chache premyèman le royaume de Dieu, men yo chache enterè yo, m bezwen kay, m bezwen machin, m bezwen avyon. E frè m, sè m, kote w pral ak bagay sa yo? Men w pa ko konèt Bondye, ou pa gen kote pou estasyone yo. Se sa wi l di nan Jacques chapitre 4 le verset 3, Quand vous demandez, vous ne recevez pas, parce que vous demandez mal dans le but de satisfaire vos passions. Ou menm ki wè pou kapab ranpli lachè, pou fè moun wè, yon seri de bagay, ou ta renmen gen yon gwo machin, ta renmen gen yon gwo kay, yon gwo tèren. Donk, mèt la ap pale avè w pou l di w trè pridan. Bagay sa yo w ap mande a, ou pa kab genyen yo avan w rekonèt mwen, se Bondye. Donk, premyè pozisyon an, se mwen menm, dayè. Epi ou pa kab mande m bagay sa yo a, epi ou konnen m pral priye, m pral tande priyè w. Priyè w yo se pou kapab fè moun wè, pou kapab di moun kiyès ke w ye. Ò, sepandan, glwa sa yo a pa glwa pa w, se byen glwa pa m yo ye. Donk, si w pa konèt Bondye, kòman w ap fè bay Bondye glwa? Men frè byeneme, mwen envite w aswè a, gade, al pran liv ou, li Labib ou, chèche konèt Bondye. Avan w priye, pa leve konsa pou al priye. Sèlman w wè moun ap priye pou w priye tou, pandan w nan tout afè w, nan tout sa ki pa nan volonte Mèt lan, ou nan tout bagay. Ou pa janm chèche evite yon pwoblèm yon jou, men ou toujou la pou di Mèt, e di yon bagay pou mwen nan kondisyon sa a, bagay yo pa ka ale konsa. Bagay yo pa ka kontinye jan yo prale a. Donk li mande pou fè yon vol de fait, li mande pou fè yon retounen an aryè, fè yon gade kote w sòti, e gade sa Mèt lan fè pou ou. Konn chante sa ki di, Tu verras en adorant combien le nom grand est grand. Et c'est sûr, prends tout ce qu'il avait fait pour vous, pour toi, mets sur une table, c'est sûr, tu vas reconnaître la grandeur, la capacité de Dieu. Kiyès ki Bondye, sa Bondye fè pou mwen, kote Bondye retire m, men fò w pran sa l fè pou ou yo, mete yo sou yon tab, sou yon sifas, e pou elaji yo, epi konte yo, e wa wè la grandeur de Dieu. Aswè a, nou t ap pale w de lè priyè ki non pa ankò egzose devan Dye, priyè ke Bondye pa reponn yo. Donk, nou ba ou a plizyè avèk tout tèks yo, donk ou menm ou gen plis tan pou kapab li yo. Se sa yo ke nou bezwen ke ou fè, chache Bondye chak jou nan lavi ou. Ke Bondye beni ou, ke Bondye dans sa grâce infinie, li va vous faire grâce.